Kòman nou ye, kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa, nou wè kiyès ki la. Jodi ankò nou la nan yon lòt videyo. Videyo jodi an se kisa l ye? Nou pral fè pye mesye dam yo, ok? Nou pral fè pye mesye dam yo, ok? Ann al swiv avè m kòman sa ye, kòman mwen fè zong yo, ok? Nou konnen se timoun, nou pa konplike pou nou fè zong yo, se yon bagay trè senp nou fè pou yo lè n ap fè zong yo, men le plus important, nou konnen fòk byen, menm jan nou menm granmoun, nou bezwen fè pye nou, nou bezwen fè men nou, timoun yo tou, yo bezwen fè zong yo tou, ok? Paske pa bliye, zong yo ap grandi, si nou pa fè yo, yo riske twò long, yo riske chire chosèt. Ann ale, nou pral montre mesye dam nan yo, epi pou nou kòmanse rantre nan detay. Vamos. Bonjour, comment vous allez? Bien, bien. Pale ankò, moun yo pa konprann. Bonjour, kòman w ye? Nou byen. Nou byen. Nou ka wè bouch lan yon ti jan gwo, li te tonbe, bouch li anfle, mezanmi, se konsa sa ye. Li di nou bonjou, kreyòl la pa fin ok, men kanmenm li pale. Ok, se zanmi, Djoula ansanm avèk nou. Demwazèl la pa vle prezante li, ok. Nou pral antre nan manman koze a, ok. Nou pral montre nou, e se yon Samy ki la ansanm avèk mwen, nou pral montre nou kòman sa ye, ok, kòman mwen fè pye yo. Depi m wè zong yo ap grandi, mwen toujou tyen aske pou mwen fè zong yo, pou mwen fè pye yo, ok. Pou m pa kite zong yo grandi twòp, ok. Ann al swiv avèk mwen kòman sa te ye. Sa se Djoul ki la, li pa vle prezante, l ap manje. Ya, jan nou ka wè a, m te kòmanse ansanm avèk pye demwazèl la avan. M mete l tranpe nan yon ti dlo tyèd paske li pa vrèman fè cho. Epi m pase yon ti bwòs, ok, m mete yon ti likid epi m pase yon ti bwòs byen leje, byen lejè, m pa pase l fò paske nou konnen se timoun, li ka plenyen l fè l mal, epi m pase men mwen pou m retire kras sou do pye a. Se konsa mwen pran swen pye a, mwen pase bwòs, byen pase bwòs la, m asire mwen ke ti kras ki genyen yo sòti nan zong nan, ok. Epi la m pral seche pye a. M ap seche pye byen seche pou m pa kite dlo. Ok, nou ka wè jan m ap seche pye demwazèl la la. Pandan se tan m kite lòt pye a nan dlo a. Paske dlo a te cho. Si dlo a te frèt, m t ap fè l retire pye li. Nou ka wè jan ti zong yo parèt la. Nòmalman, zong ni yo pa long. M pa mete tay zong ladan yo. M pral sèlman pase yon lim byen lejè, byen lejè nan zong nan yo pou m ba yo fòm. Paske mwen pa mete tay zong, m pa koupe yo paske yo pa twò long. M pa twò obligasyon pou m koupe yo. Demwazèl la fè m pale anpil paske li pa vle rete pye l byen, m pa vle pou lim nan blese l non plis. Paske si l blese l pral kriye anpil, anpil, anpil. Paske li kriye pou ryen li menm. Li kriye pou ryen, nou ka wè jan m pran san m, pran swen pou m pase yon ti lim jis pou m ba yo fòm. Alò, nou ka wè jan m ap ba yo fòm la. Li vrèman kontan tou, li kontan, li renmen. E m ap ba yo fòm. M ap fè pye demwazèl la byen bèl la, nou ka wè, ok. Nou ka wè jan m ap fè pye l bèl, jan m ap pran swen pye a. Ok, nou konnen se timoun. Timoun, se konsa. E nou pa ka fè tout sa nou konn fè nan pye granmoun yo. M pa mete gwo bagay yo konn pase nan pye granmoun yo, non. Gwo lim, non. Pou mwen menm, lim sa, m twouve l yon ti jan di pou zong ni, wi. Men sa m ap chache, m konn pase nan zong yo a, mwen pa jwenn ni. Mwen pa wè depi m te pran sa, kòm sa pa ko itilize ditou. Epi m pran l paske mwen menm, sa mwen itilize deja, m pa pral itilize li nan kò yo. Ok, paske fòk nou pran tout prekosyon. Sa se yon lim ki tou nèf li ye, mwen itilize li. Nou ka wè jan m ap ba yo fòm la, nan pye a. M asire m, zong yo pran fòm, epi m pase l trè byen vit, byen rapid. E m pa kite lim nan fè twòp kontak ansanm avèk po yo. Nou ka wè la. Jan m ap fè prese, Samy ki menm li pa anba, l ap fè kè, l ap voye kè, se yon mesye ki renmen voye kè. L ap fè kè pa anba. Epi Djol chita byen serye, l ap fè m pase mizè, l ap fè m pale la. Tanzantan l vire pye l paske l ap jwe nan dlo a, dlo a cho. M tounen fè l met pye a nan dlo a ankò pou m kouri fè lòt la pou m ka retire pye l. Byen rapid, m pral kouri pase bwòs la nan lòt la tou. Jan nou ka wè a, se konsa m fè pye yo. Chak m ap fè pye yo, se konsa m toujou fè pye yo. M pa fè lòt fason. Konsa m fè l byen rapid. E m pa fè anyen ki konplike nan zong yo. Jan m fè pye l la, e konsa m pral fè pye Samy tou, ok. Retire ti kras ki sou do pye yo, paske konnen nan moman y ap benyen, sa ka rive, e lè w ap benyen timoun nan, ou pa pran tan w vrèman pou w foubi do pye li. Nan moman mwen menm m ap fè pye yo, m pwofite pou mwen foubi do pye yo, pou m retire kras ki sou do pye yo byen rapid, epi m ap seche. Jan nou ka wè m ap seche, m pa t rete deyò, m te rete anndan paske li fè frèt, m pa konprann anyen. Premye fwa m wè sa isi a, mwa d'octobre, e li pa ko janm bay chalè. Li toujou fè frèt, e yo prevwa jiska fen ane a pou tanperati lan konsa. M sezi tande yon bagay konsa. M ap kontinye, jan nou wè a, m ap kontinye, m kontinye, kontinye travay nan zong Jul. E apre sa, byen rapid, m fin travay nan zong, nan tou lè de pye yo. Mwen pral mete yon ti baz byen, byen lejè, ou konprann, nan zong li, paske li renmen sa ki briye yo. M ap mete pou li, kòm se tifi li ye, m ap mete. Pou Samy, li menm, m ap fè pa l la vrèman, vrèman diferan. M ap mete yon baz trè senp nan zong nan, ok. E men demwazèl sa l fè m pale anpil. Li pa vle kite pye l la, li pa vle kite pye l agoch, li pa vle kite pye l adwat. L ap pale, li anpeche m fè travay mwen pou m fini e dlo a ap frèt. Fòk m asire mwen, m gentan fini nan pye l trè rapid pou m retire pye l nan dlo a tou paske li gripe. E tanperati sa m pa konprann li menm. E tankou pou ou menm ki gen timoun, ou ka fè pye timoun nan trè senp konsa. Ou pa bezwen kite zong timoun nan long depase, ou konprann? Yon lè ou gon ti tan, fè zong timoun nan nòmal, ou konprann? Fè timoun nan kontan, fè timoun nan fè l plezi. Ou pa bezwen oblije, si w pa gen opòtinite pou leve timoun nan al fè pye l deyò, fè pye pitit ou lakay ou, ou konprann? Epi n abitye pitit nou ak sa yo tou. Ou abitye timoun nan ak sa yo tou. E depi li piti, ou konprann, pou l konnen fò l pran swen zong li, fò l pran swen kò li. E fò l pran swen tout pati ki nan kò li, ok? E sitou ti medam yo, ou konprann. La, m pral pase yon ti lwil nan pye a, ou konprann, paske pye a te nan likid. M ap pase yon ti lwil bebe. Tout sa m itilize se bagay ki p ap deranje po yo non anyen, wè. M pase yon ti lwil bebe byen rapid nan po l, nan pye l. E la y ap fè m pale. M pran poz, kounye a sa se baz la m pral mete pou li. Nou wè, se pa yon bagay menm k ap dire menm 15 a 20 minit. La m fin mete baz nan pye li, ok. Nou wè jan ti pye l bèl. E, men l gen pye tou pou laj li. Nou wè jan ti pye l bèl. E sa se Samy m pral kòmanse la. Sa se Samy. Samy se byen rapid li menm. Byen rapid paske zong Samy yo pa long. Se menm bagay la m ap fè. M annik pase. M annik pase e byen bwòs la byen rapid nan pye l. Samy ap byen rapid paske Samy ap rete trankil li menm pa rapò avèk demwazèl la. Jan nou ka wè a, se konsa mwen fè yo, ok? Se konsa m fè yo. Chak mwen remake, mwen pa pral di m fè pye yo souvan, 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 ok? Nou konnen se timoun. E m ka di yon fwa nan mwa m fè pye yo, yon fwa nan mwa. Nou wè, zong Samy yo vrèman kout. Yo vrèman kout. M pa bezwen al pase, m tay zong. M ap jis pase lim nan ladan. M pase lim nan byen rapid. Byen rapid, byen rapid, byen rapid. Epi, nou wè. M gentan fini ak pye Samy la. M pral mete l nan dlo ankò pou m repran lòt la. Ok. Epi la, m pral tounen pase lwil bebe ankò. Paske m pa itilize lòt bagay. M pase lwil bebe nan pye a. Epi m jis fè yon ti masaj byen lejè, pase yon ti lwil bebe nan tou lè de pye yo. M fè l met pye l sou yon sandal pou l tann lòt la, paske dlo a te gentan frèt, m pa vle l kontinye mete pye l nan dlo a. Epi vwala, trè senp, trè senp. Lè konsa, timoun nan pye timoun nan ap toujou rete bèl. Lè timoun nan mete yon sandal nan pye l, ti zong li ap parèt byen klere, byen bèl. La se sa, men ou konnen se gason, m mete yon baz nòmal nan pye l. Pou baz la m mete, m mete baz Pa bliye ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye kite yon j'aime pou nou, abòne ak chanèl la. Epi n ap vini trè pwochènman avèk yon lòt videyo, ok? Samy, kisa w ap di moun nan yo? Kisa w ap di moun yo? Bonjou, kòman ye? Abòne. Abòne, like. Pataje. Pataje. Yeah. Donk, pa bliye, abòne, like, pataje, mezanmi. N ap jwenn trè pwochènman yon videyo mwen menm ansanm avèk timoun nan yo, ok? Bye bye, bizou, n ap wè trè pwochènman. Demwazèl la ki la li menm, l ap manje pen, li pa vle parèt tèt li.